Yon dezyèm fwa. Epi lè n ap lapriyè, l ap lapriyè, Bondye te pale avèk mwen, te gen yon sè ki te vin priye avèk mwen, e li te la, li t ap lapriyè, epi pandan l ap lapriyè, Bondye ap pale avè l, li ranpli di Sentespri, epi li di m, Roselande, Bondye mande w pou mande l padon. Mande l padon. Li di, pa gen, se pa sa k ap fè, w ap fè yo k ap pase avè w, li di, se mwen k ap pase avè w. Li di, mande m padon. Li di, m bezwen w. Li di, m bezwen w, m ap leve w ankò. Li di, m bezwen w pou al sèvi m. Li di, men mande m padon. Epi se nan moman vrèman, m kòmanse ap lamante devan Bondye, m ap mande Bondye gras, m kòmanse ap repase nan lespri m ki tout sa m te fè ki pa bon devan Bondye, m ap repase, m konn fin priye, epi m sonje yon bagay, m refè yon lòt priyè ankò, m di Bondye, m mande w padon pou sa, m mande w padon pou sa. Chak fwa m ap reflechi, m di Bondye, m mande w padon, m mande w padon. E m te fè yon ve ak Bondye, m di Bondye, fèt legliz la p ap rive pou m pase fèt legliz la, pou m kouche lakay mwen. M di Bondye, si w leve m, Daprè pou mwen menm, m a chante pou m wè Ayisyen pa bezwen rete an Repiblik Dominiken ankò. E m m envite w kanpe nan videyo sa a pou gade sa k ap pase. La fanmi bonswa, kòman nou ye? Pa bliye ke w sou radyo 103.5 FM ki se radyo pa w la, k ap bat, k ap goumen pou l enfòme w de sa k ap pase. Ann swiv videyo sa a ansanm avè m pou nou wè kisa k ap pase ladan l. Rete gade tout videyo yo nèt, epi apre pou di m kisa k ap, kisa w wè e kisa w panse a di avèk tèt pa w ou menm pèsonèlman. Lè w fin gade l, epi ou menm si w ap viv an Repiblik Dominiken, w a chwazi fè yon chwa ansanm avèk lavi w. Ok, ann swiv ansanm avè m. Chantez à l'Éternel, vous qui Daprè pou mwen menm, m wè Ayisyen pa bezwen rete an Repiblik Dominiken ankò. E m envite w kanpe nan videyo sa a pou gade sa k ap pase. La fanmi bonswa, kòman nou ye? Pa bliye ke w sou radyo 103.5 FM ki se radyo pa w la, k ap bat, k ap goumen pou l enfòme w de sa k ap pase. Ann swiv videyo sa a ansanm avè m pou nou wè kisa k ap pase ladan l. Rete gade tout videyo yo nèt, epi apre pou di m kisa k ap, kisa w wè e kisa w panse a di avèk tèt pa w ou menm pèsonèlman. Lè w fin gade l, epi ou menm si w ap viv an Repiblik Dominiken, w a chwazi fè yon chwa ansanm avèk lavi w. Ok, ann swiv ansanm avè m. Afin que mon cœur te chante et ne soit pas muet. Éternel, mon Dieu, je te louerai toujours. Ede m di mèsi Seigneur. Mèsi Seigneur. Ou menm ki la, ou gen dwa pa konnen poukisa m ap di mèsi Seigneur, men sèl sa m ap mande w, kapab ede m leve vwa w pou ede m di mèsi Seigneur. Mèsi Seigneur. Mèsi Seigneur. Bondye beni nou. Mwen di Bondye yon gran mèsi. Mwen di Bondye yon gran, gran, gran mèsi pou kote l soti avèk mwen, pou kote l mete m jodi a. E jodi a, jodi a se anivèsè m, m ap fete avèk legliz lan. Jodi a fè m 20 tan, men m pa t m t ap gentan mouri deja. M pa t ap rive nan jou sa. Men Bondye batay, li goumen pou m kapab la. M tonbe malad depi premye avril, m pran tout 21 an, m tonbe malad depi premye avril, yon senp fyèv konsa. Mwen kouche, mwen pa leve, mwen te kòmanse ap fè ti efò, mwen leve, mwen avèk yon tous tou. Mwen fè tout semèn avèk fyèv, manman m pa ka konprann fyèv lan, paske fyèv se de twa jou ou fè avèk fyèv. Mwen fè tout semèn nan ak fyèv lan, fyèv lan de tanzantan m te kapab sou chak jou fyèv la ap monte plis sou mwen. Epi lè manman m wè fyèv lan pran 2 semèn avèk mwen, li di oke bon m ap chwazi al lopital. Lè n al lopital, m te kapab di w n al lopital pou al lopital konsa, paske doktè pa di m ki fyèv mwen fè, yo pa di mwen, yo pa pale anyen de fyèv. Yo pran tanperati m, tanperati m nòmal, poutan m ap bouyi, m ap boule. Yo sèlman di m gon ti enfeksyon nan pipi, tout sa, yo ban m konprime pou m bwè. Yo ban m konprime avèk siwo pou tous, tous pi rèd. Nou la, nou la, konprime fini, nou pi mal. nou pi mal. Epi manman m te dòmi, li te wè se li menm ki di l p ap gade m a fyèv sa konsa, l ap mennen m kot pastè pou pastè priye pou mwen. Epi nan dòmi an, li te mennen m vrèman. Lè l leve, lè m leve, m pa bon, m pa bon, m pa bon. Epi l di, ban m mennen w kot pastè pou l priye pou ou, paske m p ap gade fyèv sa konsa avèk ou. Epi lè l te mennen m vrèman, apèn m ap rive, epi tous lan, tous lan, se kòmsi depi m pral ouvè bouch mwen pou m pale, touse, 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 touse. Lè m rive kot pastè, pastè di, ou pa t di m li se l ap touse non. Manmi m di, m te di w sa, ou gen dwa pa tande pas. Epi l di, o, o, ou dòmi nan devan vantilatè a? M pa dòmi devan vantilatè, tous pi rèd. Epi l di, oke, pa rete, m ap fè priyè pou w ale, ale nan yon lopital. Epi l te voye nou nan Limyè. Lè nou vin, o, nou rive nan lopital Limyè, yo tèlman ban nou preskripsyon, nou poko al, li voye nou al fè egzamen, nou poko menm al fè egzamen an, li ban nou yon fèy medikaman pou n achte. Lè nou pran pri medikaman, e gen medikaman nou pa jwenn, li gentan pou 700 konbyen dola, e nou pa t menm mache a tout kòb sa yo nan men nou. Se konsa, lè nou te retounen kot pastè, pastè te gade medikaman, li di, o, o, rete tout bagay sa pou yon sèl moun nan, epi li te triye pou nou, epi li te ban nou twa, li di, men sa al fè toujou. Epi lè nou te ale nan lòt lopital, bagay la te chanje. Yo te chanje, paske m te gen bò dwat mwen, m pa t ka respire. Se tout tan l ap fè m mal, se kòmsi m ta ka di se yon kouto, yon moun k ap pike m bò kòt mwen. Depi wè m tonbe touse a, fò m kenbe bò kòt lan pou m kapab touse. Yon dezyèm fwa, Bondye beni nou. Mwen di Bondye mèsi pou gras li ak favè l anvè mwen menm. M di l anpil mèsi paske nou tout legliz la te konnen kòman ke mwen te genyen sè Roselande kòm m konnen Seyè m nan p ap kite m wont, li p ap kite m mache tèt bese. Si Bondye m nan se te yon Bondye konsa konsa, si Bondye m nan se te yon Bondye ki te konn pran pawòl nan men moun, si Bondye m nan se te yon Bondye ki t ap gade sa moun ap di, Jodi a Roselande pa t ap kanpe la a nan legliz de Dye de Sat pou m ta kanpe a yon mikwo nan men m pou m ap remèsye Bondye. Men m di Bondye m nan, li fidèl. Bondye fidèl mwen sa m di l mèsi anpil. M vin di Bondye mèsi paske m sonje m sonje yon jedi konsa m te vin la avèk li pou l te pran priyè. Lè sa a, jan nou te wè bagay yo te vini a yo pa t ko konsa. Yon.